Ma santé d'abord, pour une meilleure éducation sanitaire. Bonswa tout moun! Byenvini ankò nan Ma Santé d'abord. Jodi a nou pote yon sijè ki trè enteresan pou ou. Se yon sijè ki toujou reveye lakay anpil moun kiryozite e se yon sijè ke anpil moun renmen mete verasite nan kesyon. E sijè sa a se sendwòm kaptif ou ankò peni captivus. Si w enterese konnen plis sou sijè an, si w pa konnen l tou, mwen envite w rete tande videyo a, ou ka like, ou ka kòmante, ou ka tou pataje pou zanmi w kapab wè l tou. Kisa ki koz fenomèn sa? Nan kèk sosyete, yo gen tandans panse ke se madichon, malediksyon ou ankò enfidelite lakay gason. Men, jodi a ankò, la Ma Santé d'abord ap pote yon eksplikasyon kòm toujou syantifik pou nou. Koz prensipal lan, li trè senp e s on koz anatomik e ki ka eksplike li an on kontraksyon pou twò lontan de on misk nan kavite vajinal fi an. Ann eseye vizyalize yon relasyon seksyèl. Toutotan fi an ap atenn ògasm li, misk yo ap kontrakte e yn fwa relasyon an fini, misk yo relache. Men, nan ka pa nou an ki se peni captivus lan, e fi sa a, li pa fè relachman de misk yo e se sa ki vini e koze sa ki rele penis captivus la. Men nou ka mande tèt nou ki rezon ki fè ke on fi retwouve l nan sitiyasyon pou misk li yo, yo pa relache. Anpil rechèch fèt sou sijè an, men malerezman syantifik yo, yo pa rive jwenn yon rezon espesifik ki fè ke misk yo, yo rete kontrakte pandan twò lontan. Men nou konnen ke strès se youn nan faktè ki favorab a sitiyasyon sa. Ki konpòtman pou ta adopte si jamè ensidan sa ta rive w? Avan ke w rele anbilans oubyen ke w rele yon zanmi pou mennen w lopital, nou gen kèk konsèy ke nou te gen dwa pataje avèk ou pou ta aplike. Nou te eksplike ou ke peni captivus lan, li pwodui pa yon fenomèn kote ke vajen fi an, li gen yon misk ladan ki rete kontrakte. Donk, misk lan li pa relache. Kilè, lè yon misk rete kontrakte, ou jis bezwen fè presyon sou li, ok, e answit li ka relache. Misk sa, ki se élévateur de l'anus lan, li gen yon ensèsyon nan basen an, li gen yon ensèsyon arebò vajen an, answit li gen yon ensèsyon nan anus lan, donk tou dèyè an. E nan youn nan 3 pwen sa yo, nou gen dwa fè presyon sou yo. Donk, kote ki pi aksesib lan, se anus lan. Donk, sa pou nou fè, si jamè nou ta rive nan sitiyasyon konsa, se entwodui yon dwèt nan anus fi an epi fè presyon. E answit tann ke misk lan li relache pou kont li e konsa nou va libere. Ki lòt konsèy ke n ta ka ba ou? Misk lan li rete kontrakte pou anviwon 10 minit. Donk se rete chita, bon pa chita, rete kouche, bay blag, panse a lòt bagay, epi tann ke misk lan li relache pou kont li. Pa al fè efò, pa al eseye rale penis lan pou pa anjandre lòt domaj. E si tout bagay sa yo ou eseye yo, yo pa fèt, nou konseye w rele anbilans e ale lopital. E yn fwa ke w rive lopital, medsen oubyen moun ki an chaje de ka a, li prale, l ap jis ba ou yon myorelaxan, e la w ap arive de separe. Eben mes chers amis, c'était tout pour aujourd'hui. M espere ke tèm nan li te enteresan. E mwen kontan ke m te avèk nou. E nou rive nan etap pou nou fè lecture de kesyon yo. Deja m remèsye tout moun ki te patisipe a petit ankèt sa ke nou te òganize. E malerezman nou pa ka pran tout kesyon yo, m jis seleksyone 3 kesyon. E vrèman on est désolé men nou te eseye reponn tout kesyon yo nan videyo ke nou sot fè a. Premye kesyon an te, èske sa ka rive gason avèk gason? Kòm nou te eksplike ke pwoblèm nan se nan anatomi fi an ke li ye, donk repons lan se non, pa gen mwayen pou sa rive yon gason avèk yon gason. Dezyèm kesyon an se, èske sa ka fè m pa kanpe ankò? Donk m panse moun nan li te vle pale de posibilite de pouvwa erekte aprè. Repons lan se non, sa pa gen pyès rapò avèk posibilite gason an pou li jwenn yon ereksyon aprè. Men toutfwa, pou evite domaj, ok, nan penis ou, m ta konseye w pa fè efò ni pa fè fòs sou penis lan une fwa ke sa ta rive li ta an penis captivus. E twazyèm kesyon an se, èske gen yon laj byen espesifik pou sa rive? Donk, une fwa ke fi an li nan yon peryòd seksyèl aktiv, li gen misk yo, li gen posibilite de strès lan, m panse ke sa ka rive. Merci beaucoup, m espere ke nou te enjoy videyo an, et à la prochaine! Visitez-nous sur le www.masantedabord.com. Suivez-nous aussi sur Facebook, Twitter.